kouche sou do, men se kè m ki t ap rache. M te di premye posiblite m te genyen, bra a poko fin bon, men fò m te vini pou m te pase moman an avè nou. Prezidan an toujou di, lè pèp li nan pwoblèm, se bò kote l pou l kanpe. E se bò kote nou m ap toujou kanpe, paske si nou gade mwen menm avè nou, n a gade n a wè nou sanble. M pa ta ka kanpe bò kot pèsonn lòt moun ankò. Ki vin fè, menm si men an pa bon, men an se manje l ap manje m, men m oblije kontinye fè travay manman m. Paske manman se senti w kon mare sere, ou plen nan kè, men w fè travay ou. Paske se yon manman w ye. Ki fè m oblije vini pou m al nan tribinal la pou m al reponn kesyon jij la tou. Pou ankèt la ka avanse, pou m wè si m ka jwenn jistis pou papa nou. Paske jistis la, m ap mande l maten, m ap mande l a midi, m ap mande l aswè. Men m konnen paske m ap mande jistis la, m pral vin jwenn anpil pèsekisyon politik. Men sa pa deranje m. Depi pèsekisyon se pou nou m ap jwenn li. Depi pèsekisyon se pou jistis la m ap jwenn li, m pare pou m pran pèsekisyon an. Paske sa a pa ka deranje m. Sa a p ap nwi m. M ap pran l. Se kwa m m ap pote. Paske jistis pou mari m, jistis pou papa nou, m pa ka kite sa pase. Pandansetan, m ap kontinye fè lòt travay ke m konn abitye fè kòm premyè dam. Sa vle di ede moun ki nan pwoblèm. Jodi a gen Love a Child k ap fè kado tant. M vini pou m vin ba l yon kout men pou kèk moun ki pa gen kote pou yo dòmi. Kay la poko konstwi. Kòm prezidan konn di, fòk gon boukannen pou tann bouyi. Jodi a, m ap bay boukannen pou tann bouyi a. An atandan ke gon rale mye, kay la yo ka refè l pou nou. Paske yo pa ka kite nou nan sitiyasyon kote nou ye a la. Fòk gon moun ki di yon bagay pou nou. Nou konnen m renmen nou, mwen konnen nou renmen m tou. Lanmou sa a ke nou youn nou gen pou lòt la, se li k ap ede nou mache. Se li k ap ede nou konbat paske konba a apèn kòmanse. E sonje, konba a, menm si l vin ak pèsekisyon, n ap konbat jiskobou. Mèsi anpil.